Vin aprann kreye animasyon 2D viral nan videyo sa kote anpil kanal ap fè lajan sou entènèt la avèk stil kontni sa. Ou menm ki enterese, gade videyo sa jiska lafen pou kapab konn tout ti detay nan videyo a e pou kapab jenere premye revni w avèk stil kontni sa yo. Welcome guys, byenvini nan nouvo videyo sa. Ou menm ki potko abòne avèk paj nou an, se pi bon moman pou fè sa, paske kanal sa se youn nan referans si w vle aprann kreye kontni ak entèlijans atifisyèl. Sèl sa w bezwen fè, se klike sou ti bouton ki make s'abonner a, epi ou pral bezwen aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Depi m fin lage yon videyo, platfòm nan ap ba w notifikasyon ke m lage yon nouvo videyo pou w kapab gade li a tan. Epi ou menm ki bezwen rejwenn kominote nou an, w ap klike sou rejwenn, epi ou pral bezwen aktive yon plan kote ou menm ki anndan kominote sa, ou pral jwenn videyo prive. Se sèl moun ki anndan kominote a k ap gen aksè avèk videyo sa yo, gran piblik la p ap gen aksè a. Ou menm ki enterese rejwenn nou, sa ap fè nou yon gran plezi. E sa ou gen pou fè ankò, pataje videyo sa avèk yon lòt moun, epi kite grenn like pa w la sou li, sa se youn nan fason ou kab ankouraje nou, si toutfwa ou pa ta vle antre nan kominote prive nou an. Ann ale sou paj sa byen rapid. Paj sa li menm, se stil de videyo sa yo li kreye a. Ann di paj sa se tankou yon referans. N ap wè paj sa, li lage 33 videyo nan stil m pral montre nou an. E videyo sa yo gentan ba li 221 K abòne. Nou wè, moun nan li menm li pa poste anpil, men li gentan fè tout abòne sa yo. Kanal sa si w ap analize li, moun sa gentan fè plis pase 50 000 dola avèk stil videyo sa. Ebyen m pral montre w nan videyo sa kòman ou kapab fè menm pwosesis ansanm avèk moun sa. Kisa ou pral bezwen fè? M prale sou ChatGPT, ou kapab ale sou Gemini, se toujou menm pwosesis yo, ok. M ap kite yon prompt nan deskripsyon videyo sa pou ou, men prompt yo, ok. Se yo menm ou pral aplike pou jenere stil videyo sa yo. Kounye a la kisa m ap fè? Ou menm, w ap bezwen kopye tout sa yo nèt an jeneral. N ap rive la, m ap fè kontwòl C, anba la sa se kòman pou itilize l. Si toutfwa w pa ta konn kòman, ok, men nan videyo w ap konn kòman. Epi, n ap fèmen pati sa, nou prale nan ChatGPT, pa bliye m di nou kapab fè sa sou Gemini, ok. Lè m ale sou ChatGPT, m annik lage prompt lan nan espas sa la. Epi ChatGPT pral analize sa m voye ba li a. Nan prompt sa, m te mande l pou l ban mwen 10 ide videyo sante ki baze sou kiryozite. Ou menm sa ka rive se yon lòt nich ou chwazi, sèl sa w gen pou fè, ou kapab modifye kèk ti bagay nan prompt lan, ok. Nan lis 10 ide l ba ou yo, ou pral chwazi youn pou kreye kontni. Kisa k pase lè ou mache chak jou? Nou kapab pran sa, n ap fè kontwòl C, epi n ap fè kontwòl V nan espas sa, epi nou voye l ale. Li pral ban m script, li pral ban m sèn ki mache avèk ide videyo m ba li a, pou m kapab fè kontni ansanm avèk li, ok. La li gentan ban m karaktè pèsonaj prensipal la. Ann desann pi ba, l ap ba nou sèn 1. Sèn 1 an, li ba nou yon prompt pou n jenere imaj la, epi l ba nou yon dezyèm prompt pou n anime imaj la. Apre sa, l ba nou yon prompt pou vwa off ki se vwa sa k pral pase anba videyo a. Ensi de swit, ensi de swit, n ap wè, gras avèk prompt sa, m annik lage a, m annik jis chwazi ide videyo a, ebyen li tou ban mwen tout bagay nèt an jeneral san ke m pa menm bezwen al mande l pou l jenere sèn apa pou mwen. N ap wè chak prompt sa yo nou pral jenere imaj ansanm avèk yo, epi imaj sa yo nou pral anime yo pi devan. Nou prale sou navigatè nou, m panse nou tout la konn ki ekstansyon nou pral itilize, ki se AutoWhisk pou n jenere imaj nou yo an stock, ok. Ou menm ki pa konn kòman pou itilize AutoWhisk, m konseye w ale gade videyo sa yo, w ap konn kòman pou itilize yo san pwoblèm, ok. Ann retounen nan pati AutoWhisk la, kote nou pral mete tout prompt yo la nan espas sa la pou imaj yo jenere an stock pou nou. Nou pa bezwen fè yo separeman, separeman ap pran plis tan. Ebyen, n ap retounen nan ChatGPT, nou pral pran tout prompt yo nèt an jeneral, ok. Sa se imaj 1, n ap pran prompt lan, n ap kopye, epi n ap tounen anndan AutoWhisk, nou lage premye prompt lan, nou fè enter, epi n ap retounen anndan ChatGPT, ensi de swit, ensi de swit, n ap lage tout prompt yo nan espas sa la. Asire nou chak prompt nou lage, nou mete yon espas. Si pa egzanp la, nou pa ta mete espas nan prompt sa yo, ebyen tool la li menm l ap konnen se yon sèl prompt nou ba li. Lè w fin lage tout prompt yo, w ap desann anba nèt, ok, w ap klike sou Start. Apre sa, w ap klike sou Créer un nouveau projet. Apre sa, imaj nou yo menm yo pral jenere an stock san ke pa itilize chak prompt pou nou jenere imaj yo separeman, ok. Nou pral gade ki rezilta n ap jwenn. Pandan sa yo menm y ap mache a, n ap retounen anndan ChatGPT ankò. Lè n fin rive anndan ChatGPT kounya, n ap mande l pou l gwoupe vwa off yo pou nou. N ap wè vwa off yo separeman. N ap bezwen kopye vwa off sa yo kote nou pral jenere vwa off la. Ok. N ap mande l sa. La ChatGPT gwoupe vwa off yo pou mwen, m ap kopye tout vwa off yo. Ann gade si imaj yo gentan fin jenere. Ok. Imaj yo menm yo, yo jenere san pwoblèm. E sa nou remake la, yo jenere an stock. E sa m renmen nan tool sa, imaj yo telechaje otomatik men yo. Ok. Pandan imaj sa ap jenere a, nou prale byen rapid sou Google Studio AI, kote nou pral jenere yon vwa off, ok. Men rezilta, m ap kite tout lyen sit sa yo nan deskripsyon videyo a pou ou kapab ale pi vit, ok. N ap pran premye rezilta, lè nou fin fè rechèch la, epi n ap ateri anndan entèfas sa, n fèmen pati sa, n ap klike sou playground lan, lè n fin rive anndan entèfas sa, de playground, nou pral chwazi pati sa ki se speech and music. Lè n fin rive nan pati sa, n ap chwazi opsyon 1 an. W ap ateri anndan pati sa, w ap lage tèks vwa off la. Lè w fin lage li, ou pral bezwen ale nan pati sa sou kote adwat. Ou pral seleksyone vwa ki pou pale anba videyo a. La, yo ba w yon pakèt, ou pral chwazi sa ki nan gwo la. M ap chwazi sa, ok. Apre sa, m ap klike sou Run. Vwa off nou an li menm li gentan fin byen rapid, si n ta eseye play li anba pou n tande. Ou janm mande tèt ou sa k rive lè ou deside mache chak jou? Ok, kounya la n ap telechaje li nan espas sa la, n ap klike sou download, men l gentan parèt anlè a la. N ap retounen sou AutoWhisk ankò. N ap wè imaj nou yo menm yo gentan fin jenere. Yon lòt bagay ou sipoze konnen nan AutoWhisk la, se pa tout imaj yo pral itilize. N ap wè gen imaj, se prèske menm bagay yo ye, sa ka rive se sa ou chwazi nan videyo la oubyen sa. Ok, kòmsi l ba ou egzanp. Ok, kounya la sa nou rete pou n fè, se animasyon imaj sa yo. Ou prale sou sit sa ki se Flow, m ap kite tout lyen sit sa yo nan deskripsyon videyo a pou ou, pou w kapab aksede avèk sit sa yo byen rapid. Pwosesis nou pral montre w la, se gratis li ye, ou pa bezwen enkyete w. Lè w fin rive sou Flow, ou menm ki pa gen aksè avèk Flow la, ou pral bezwen itilize yon VPN pou w kapab ale pi rapid, epi ou pral klike sou nouvo pwojè. Lè ou ta fin klike sou nouvo pwojè, w ap ateri anndan entèfas sa. La ou pral ajoute imaj referans ou yo. La n ap klike sou initial, n ap klike la pou n upload imaj nou an. N ap ateri anndan pati sa, jan n kapab wè a, AutoWhisk li menm te deja jenere yon folder otomatik pou nou. E sa k bèl la, li tou nimewote chak sèn pou ou, ok. N ap chwazi sa, n ap ouvè li, n ap tann li fin mache, n ap retounen sou ChatGPT byen rapid. Ou menm ki pa konprann chak pati nan videyo sa yo, w ap oblije tounen videyo a nèt pou ka konprann tout etap m montre nan pati sa yo. Nou pral bezwen pran prompt animasyon an. Men prompt animasyon an, jan n kapab wè a, se an kreyòl yo ye. N ap mande ChatGPT pou l ba nou prompt sa yo an anglè. An anglè, ou pral jwenn yon pi bon rezilta toujou. Tout animasyon prompt yo gentan an anglè. M ap seleksyone premye prompt lan. M prale sou Google Flow. Lè m fin lage prompt lan, ou prale nan pati videyo, ou pral bezwen seleksyone fòma videyo a, ki se 16 pa 9. Si se fòma long, w ap chwazi fòma sa, ok? M ap chwazi fòma 16 pa 9, epi m ap klike sou jenere anba la, ok? Ensi de swit, ensi de swit, ensi de swit, ou pral fè animasyon pou chak sèn sa yo. Ok, jan n kapab gade a la, premye imaj nou an gentan anime, ok? Nou pral fè sa ensi de swit, menm jan m te di a, nou pral ajoute dezyèm imaj la, ok? Lè m ajoute sa. Apre sa, m prale nan ChatGPT, m pran prompt animasyon sèn 2, m kopye, epi m retounen anndan platfòm nan ankò. Nou lage prompt lan la, asire nou nou veye fòma videyo a, apre sa nou fè enter. Chak lè imaj yo fin anime, w ap ajoute yon lòt, ok? M pa konseye w fè yo ansanm pou pwosesis la li menm li kapab byen mache. Lè w fin jenere tout animasyon, w ap klike la, sou 3 ti pwen yo, epi w ap gen posiblite pou telechaje l. Kounye a, sa n rete pou n fè, nou pral chwazi yon editè pou n edite sèn yo kounye a pou n mete vwa off la anba l. Kisa m ap fè? M ap itilize lojisyèl sa ki se CapCut. Lè m fin ateri anndan CapCut, m ap enpòte tout sèn yo anndan entèfas sa. Lè m fin ajoute tout sèn yo nan pati sa la, m ap ajoute sèn sa nan pati sa. Ou pral kapab travay sèn yo byen an fonksyon de vwa off la. Chak kote vwa off la li menm li pale yon bagay, w ap ajoute sèn ki akonpanye ansanm avèk li a. Nan espas sa la, m pral chwazi fòma videyo a ki se 16 pa 9. Ok, lè m fin chwazi li, n ap wè logo VO 3 li menm li parèt la. Kisa m ap fè? M ap agrandi videyo a, ok. Apre sa, m santre li nòmalman. Lè m fin santre li kounye a, m ap ajoute tout sèn ki la yo an jeneral. Epi nou pral ajoute vwa off nou an. Ann eseye play li pou n wè, pou n gade ki rezilta n ap jwenn. Men byen avan nou play li, n ap wè nan espas vwa off sa a gen ti espas. Kòmsi espas sa yo la, se kote moun nan li menm li pa pale. Kisa w pral bezwen fè? W ap edite vwa off la, w ap retire bout kote moun nan pa pale a, ou vin kole l avèk bout kote moun nan ap pale a. Pou videyo a li menm li kapab pi kout, epi pou moun nan li menm li pale pi byen. Ann eseye play li pou n tande. Ou janm mande tèt ou. Ok, kounye a sa pou n fè, n ap desann son pati sa la. Apre sa, ann play ankò. Ou janm mande tèt ou sa k rive lè ou deside mache chak jou? Ok, kounye a la, ensi de swit, ensi de swit, ou pral analize chak kote pou mete sèn yo ki akonpanye avèk vwa off la epi pou jwenn rezilta final la. Nou rive nan fen videyo a, ou menm ki te apresye tout pati nan videyo a, kite grenn like pa w la sou li, sa se youn nan fason ou kapab ankouraje m nan travay m ap fè pou ou chak jou epi pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Ou menm ki toujou enterese avèk stil kontni sa yo, pa bliye kanal mwen an se youn nan referans pou avanse chak jou.